Premye minis, ou pale de kòripsyon, e se kòripsyon an ki toujou, ki sous pwoblèm peyi Dayiti, se sa l ye. Sèl sa mwen m konnen, si tout bon vre, ou vle konbat kòripsyon, si tout pouvwa a ta dakò pou fè sa, m gen enpresyon fò ta konstwi yon prizon, yon prizon k ka pran 400, 500 mil moun. Wi. Pou depite, senatè, jij, tout moun. E m gen enpresyon tou, jan w pale a, se kòm se Willo Joseph k ap pale. Si se tout bon premye, sa ap mande pou konstwi yon ti simityè modèn. Paske ann Ayiti gen yon pwoblèm, e pa ri. N ap arete moun pou n arete met nan prizon, men gen de nèg ou pa ka ni arete yo ni egzile yo. E yo se pwoblèm peyi a, tout tan yo egziste, nou p ap chape. Alòs, nan pale de arestasyon, jije, mete nan prizon, nou gen yon ansanm de moun n ap ka arete, n ap ka met nan prizon. Men nou konnen gen de nèg nou p ap ka ni arete, ni egzile. Kidonk, e tout tan yo la, nou p ap pase. Bon. E mwen menm, m ap klè. Lajan Petro Caribe, m pa pale ladan l prèske. Oubyen m poko pale. Paske m pa pral pale pou pale. Paske tout sa w wè k ap fèt la yo se bwi, bagay, bann devan, manifestasyon, tout se bwi toujou. Paske le jou gon jijman reyèl, gon bagay serye, pi fò nèg p ap mache nan lari isi. Mwen menm ki di sa. Sa vle di, m pa vle pou ke m al plede pale epi pi devan pou m wè se Willo k anba kòd oubyen se Willo k mawon, m pa vle pale. Paske mwen m konnen depi lè Petro Caribe vin isi, san m pa tounen paj istwa, rès ba yo dèyè, mwen konnen se depite, se senatè, se yon ansanm de gwo nèg ki vòlè tout lajan. Mwen di depi lè Petro Caribe vini, m te nan komisyon lè m te depite. E mwen sonje, mwen di w moun ki plis vòlè lajan sa a tou, se pa sèlman Lamòt, lòt moun y ap lonmen non yo non. Ou genyen yon lo depite, mwen di w se pa sèlman moun y ap lonmen non yo a. Mwen di ke gon pakèt depite, gon pakèt senatè, lè y ap mare, e zèl y ap pouse pou yo vole. Kidonk, mwen pa vle kontinye sou li, m ap swiv. Mwen menm, m ap al atake mal la dirèk, m al nan rasin. Ayisyen, nou ap travay nan agrikilti depi tanto 20 tan, men konpayi an legalman, li legalman konstitye apati de 2008, e li gen dè aksyonè ayisyen pou le prezan moman. E nou aktyèlman ap travay pou nou mete sou pye premyè fèm agrikòl byolojik ann Ayiti. Nou ap travay nan plantasyon bannann miske, kounye a nou deside antre nan fig bannann nan. Kote nou ye la a, se la nou pral fè premyè grenn plantasyon fig bannann depi petèt lèzane 35, ke de gwos konpayi amerikèn te kite zòn nan. Se kounye a ke nou menm, Agritrans, nou retounen nan pwodiksyon fig bannann òganik an komès ekitab. E pwodiksyon sa a, se yon pwodiksyon, sa nou gen ki siyen, daprè akò ke nou gen avèk Leta ayisyen, paske n ap di ke nou nan yon zòn franch agrikòl, dayè se la, se la premyè zòn franch agrikòl Dayiti osi, se zòn franch lan, li rele Nouribio. E nou pa pou kont nou. Se sa fè n ap pale de komès ekitab, nou avèk yon federasyon dasosyasyon peyizan ki fò de 3000 manm, ki regwoupe 8 asosyasyon. Dayè, se moun sa yo ki te sou tè sa yo, t ap fè ti bagay de grapiyaj, ti pistach, lè epòk ki gen lapli, gen sezon. Apre sa, se de tè ki vid, se prè de 1000 ekta tè ki vid, e jan n ka konstate, ki la, ki pa te gen anyen kòm pwodiksyon sou li. Nou menm jodi an, nou vini pou nou ankouraje la grande production, paske pou nou, se sèl zam peyi sa a genyen jodi an, ki ka mete l deyò nan pwoblèm otosifizans alimantè ke n ap chèche a. Pwodiksyon sa a, se pa nou menm sèlman Agritrans ki ap fè li. Nou fè l an patenarya avèk la Fédération des planteurs agricoles de Plaisance. Dayè, sa gen 1 an, egzakteman 18 novanm 2012, nou te reyini nan Lekòl Nasyonal Trou du Nord a avèk plis de 2000 peyizan, kote nou te fè lansman ofisyèl patenarya sa a, alyans sa a, paske nou kwè ke peyizan an se li menm ki nè pwodiksyon agrikòl la. Ou pa ka pale de pwodiksyon agrikòl pou w pa pale de peyizan, paske san peyizan an, ou pa gen anyen ke w kap reyisi nan pwodiksyon agrikòl. Apre 18 novanm nan, nou pa t kanpe la. Apati de 20 novanm, nou te desann sou teren. Peyizan yo menm, yo te reyini yo, yo te vini volontèman pou yo te kapab vin fè preparasyon sòl la. Paske ni mwen menm, ni yo menm, lè n t ap kòmanse, nou te panse ke avèk lèd dè bra dòm, nou te kapab reyalize mirak sa a ke nou wè la a jodi a. Nou kòmanse travay. Nou fè 3 mwa ap travay. Chak jou nou fè konbit, fè anpil manje, nou travay. Men alafen, lè n gade nan 3 mwa, nou pa t menm rive mete 40 ekta tè an valè. Lè n di an valè, sa vle di nou pa t rive retire chouk sou 40 ekta tè. Sèt a se moman la, mwen chita avèk yo, nou pran yon desizyon, nou di bon, jan bagay sa ye a, fò nou rive mekanize sistèm ke nou pral fè a. Se la ke nou kòmanse, nou ale, nou pale avèk Leta nan yon premye tan, ki te prete nou atravè ministè de lagrikilti, yon premye ekipman, yon bouldozè. Apre sa, lè nou vin gade bouldozè sa a menm, li pa t ase toujou. Se lè sa nou t al nan lokasyon dekipman, nou lwe kat. Jodi a, nou kapab di ke se avèk 5 bouldozè de fòt kapasite ke nou rive fè desouchaj sou lè 400 premye ekta ke nou pral mete an valè. E n ap kontinye travay paske dan lè 2 a 3 zan a venir, fò nou rive mete tout 987 ekta la an valè. Nòmalman, lè nou fè gwo ekipman sa yo vini, fò n di ke pwojè a se yon pwojè ki pratikman gen 9 an depi li prepare. Men se nan faz degzekisyon an fò n te gen lajan. Tout bagay sa yo se atravè yon finansman de yon du Fonds de développement industriel ki se yon antite de Leta ayisyen. Atravè ministè dè finans, nou jwenn posiblite finansman pou nou finanse premyè faz pwojè a. E li konsiste an ayerasyon sòl la, sa se te premye bagay la, se desouchaj. Dezyèmman, nou gen dè ekipman espesyalize ke nou te fè vini dotre peyi, ke nou pa gen an Ayiti, pou nou te mete oksijèn nan sòl la. Apre sa, nou te pase de ripè nan sòl la. Apre, nou fè sa yo rele yon labouraj pa rapò avèk de traktè agrikòl. Epi, se lè sa nou tonbe nan faz nou fè wout. Aktyèlman, kote nou chita la, gen 36 kilomèt wout ki gentan fèt anndan fèm nan. Sa vle di de wout kote tout pati nan fèm nan kominike antre yo. Apre wout yo, kounye a la, nou te tonbe nan fouye pwi. Paske, piga nou bliye, pa gen agrikilti san dlo. E nan zòn kote nou ye a, etid yo te gentan fèt deja sou ki kantite dlo ki gen nan sousòl la. E nou te gentan konnen ke n ap jwenn anpil dlo. Se sa k fè, nou fouye aktyèlman yon kenzèn de pwi. E pwi sa yo, se pa apati de pwi yo dirèkteman non ke irigasyon yo pral fèt. Nou gen de lak de 6 milyon de galon dlo de kapasite de retansyon ki genyen sou fèm nan. Lak sa yo ki wòl yo? Yo la pou tout dlo k ap al sot nan pwi yo, se nan lak la yo pral tonbe. E se apati de lak la, sistèm irigasyon an, li pral enstale. E sesi, poukisa nou oblije fè tout travay sa yo? Se paske n ap pale de plantasyon fig bannann òganik. Se yon plantasyon, lè w fè li, dire li, li ale odela de 35 an. Sa vle di fòk ou byen prepare pou se pa lè w rive nan mitan wout, epi lè sa a pou di a m pa t fè sa, te gen sa m pa t fè. Se sa k fè nou gen de espesyalis ki trè sou sa, ki konn sa y ap fè, ki ansanm avèk nou, e nou di tout moun sa. Yo mèt tann randevou a, desanm 2014, fò premye konntenè nou pati de fèm sa a pou ale aleksteryè, e fò bannann soti de li tou, fig bannann pou ale sou lè grann vil. Lè n pale grann vil, pou ale Okap, Wanament, Pòtoprens, Gonayiv, Senmak, tout gwo vil ki gen nan peyi an, fò disi desanm 2014 yo kòmanse ap manje fig bannann k ap soti la. Nou t ap pale de bannann òganik talè a, m konnen ke gen moun ki gen dwa pa konnen kisa sa vle di. Men gwo espesyalis yo nan afè agrikilti te vini apre petèt dezyèm gè mondyal avèk yon seri de gwo teknoloji kote yo te ap sèvi ak anpil pwodui chimik pou te fè tè yo bay plis randman. Se sa k fè nou tande pale de OGM, de yon seri de tèm konsa, men se de pwodui ki fèt apati de gwo travay chimik ki fèt sou yo. Se menm jan tou, isit ann Ayiti gen de gwo zòn de pwodiksyon, pa egzanp zòn diri nan Latibonit, ki sèvi avèk anpil angrè chimik. Men òganik lan ki diferans li, nou rele pwodiksyon sa yo se de pwodiksyon konvansyonèl. Men pwodiksyon òganik lan, se apati de angrè byolojik ke l fèt. Lè nou pale de angrè byolojik, kisa sa vle di? Sa vle di, se de angrè ki soti nan matyè ki soti nan tè a menm. Pa egzanp, se angrè natirèl. Pa egzanp, gen de angrè ki fèt apati de lityè de poulè. E gen de angrè ki fèt apati de pay pwa, gen ki fèt apati de pay bannann. Sa vle di gen ki fèt apati de vè de tè. Gen anpil tip dangrè ki fèt, men se de bagay natirèl. Lè nou pale de pwodiksyon òganik, se sa ke l ye. Ou pa ka sèvi avèk anyen an tèm de èbisid pou tiye lè movèz èb, fètilizan pou kapab fè bay bannann nan pwodui byen. Tou sa, se de bagay ou oblije genyen natirèl. Se pou sa nou di, nou pale de pwodiksyon òganik. E pwodiksyon sa a, nou pale de anviwon 1000 ekta. Men se pa tout 1000 ekta ki pral plante. Gen prè de 250 ekta ladan l ki pral la pou wout, drenaj avèk sistèm irigasyon. Poukisa? Se paske lè pou fè yon plantasyon modèn, fò gen 20 pousan nan espas la ki rete pou enfrastrikti. Nou pale de wout, drenaj avèk irigasyon. E 750 ekta sa k pral plante reyèlman fig bannann nan, li pral pran mye ke 1 milyon 500 mil drajon de bannann. Lè m di drajon, se plan bannann. Men malerezman, ann Ayiti, nou poko gen yon laboratwa modèn ki ta kab di ki pwodui drajon de bannann yo. Se sa k fè premye drajon yo, se de drajon ki pral soti aleksteryè. Annatandan ke la a, nou pre yon inivèsite, Dayè nou gentan ap travay avèk prezidan konsèy d'administrasyon inivèsite a la a pou wè kouman na fè pou nou kapab genyen de sant de pwodiksyon ki sur plas pou si pou nan yon tan kap vini nou avni pwòch pou se pa deyò ke nou oblije al achte plantil ke nou te ka fè nan laboratwa pa nou. E pwodiksyon an tou, lè l fin fèt fò nou konnen ke se pa tout ka pral pati al aletranje. Gen 30 pousan k ap rete pou konsomasyon lokal e ap genyen 70 pousan pou ekspòtasyon ki pou ka mennen deviz tounen nan peyi a. An tèm de kreyasyon danplwa, chak ekta tè ou mete an valè, gen 3 moun ki sipoze gen anplwa. Sou premye 1000 ekta sa a, n ap pale de 3000 anplwa dirèk e 15 000 anplwa endirèk. Agritrans, se pa bannann sèlman. Nou tande nou pale de bannann anpil, men Agritrans nou fè pwa, anpil pwa. Nou fè poul tou. Nou fè anpil poul. Paske ki ki rèv konpayi sa a? Se ta rive yon jou, jan fwontyè a ye a, 2 jou mache yo lè lendi e lè vandredi, pou nou pa ta wè pwodui agrikòl sou fwontyè a. Nou panse gen lòt frè ayisyen k ap reflechi sou endistri tou, pou fè transfòmasyon. Men nou menm jodi a, an tèm de pwodiksyon, n ap goumen pou nan tan, nan avni trè pwòch, pou pa genyen pwoblèm sa yo. Pou pil imilyasyon sa yo kap pran la pou pa gen bagay konsa pou moun ka jwenn manje agogo pou achte nan peyi w ke l se te pwa ke l se te poul ke l se te bannann ke l se te legim. Apre nou fin soti nan bannann avèk pwa nou nan poulaye Agritrans ki gen yon kapasite de prè de 70 mil poul pou nou kapab pwodui isit la. Men dèyè nou an la, nou gen anviwon 10 mil poul ki sipoze pare pou kanaval Okap la. Sa vle di se te pwojè a sa, nou te konnen pral gen kanaval Okap, pral bezwen manje pou Dominikan, se pa Dominikani sèlman ki pral anvayi nou avèk poul, se sa fè nou te prevwa pou nou te kapab fè yon poul k ap bon pou kanaval la. E anfèt, pwodiksyon poul sa a, nou kòmanse li, men pwojè a se pou nou gen poul chak jou. Nou gen 2 chanm fwad e 2 kamyon refrijere ki sipoze antre disi semèn pwochèn nan, k ap pèmèt ke, e nou gen yon abatwa tou, pou nou, ki ap pèmèt nou abat 10 000 poul pa jou, ke nou ap genyen. E otomatikman ke nou kòmanse pou pwosesis sa a, isit lan, se yon kote ke n ap ka fè sòti an mwayèn 35 000 liv poul pa jou disi 6 mwa k ap vini la. E nòmalman, kòm mwen di li, Agritrans se yon konpayi, nou chita sur les faits. Paske pou nou, pwodiksyon volay la jodi an nan peyi an, se youn nan nesesite paske defisit lan li gwo. Volim poul ke y ap achte avèk ze an Dominikani, se de bagay ki ekeran. Disi petèt 6 a 7 mwa k ap vini yo, nou pral antre nan pwodiksyon ze paske an Ayiti, yo konsome prèske yon milyon ze chak jou. E pou nò la, avèk nòdès, 2 depatman sa yo ki reprezante 1,4 milyon dabitan, nou kapab pale de prèske 15 pousan popilasyon ayisyèn nan, sa vle di se 2 depatman ki gen yon konsomasyon de prè de 150 000 ze. Se sa k fè jodi a nou menm nou chwazi, se yonn nan filyè, filyè avikòl la, se yonn nan filyè ke Agritrans chwazi. Antreprenarya sosyal la, se pa nou menm nan Agritrans ki vini avèk li. Se yon konsèp mondyal. Dayè an Ewòp jodi a, se yon domèn ki reprezante prèske yon milya dola pa ane de chif dafè. E mesye yo klè, yo di disi 2020, an antreprenarya sosyal fò yo rive nan 5 milya de dola. Nou menm nan Agritrans, an Ayiti, nou pran devan. Se sa k fè nou wè nou pale de peyizan yo, ki se jodi a, se yo menm ki nè, se yo ki pivo, se yo ki kè pwodiksyon ke n ap fè yo. Randevou a, se nan 10 a 12 mwa pou n al wè rezilta sa n ap pale la yo. Se lè sa a nou pral gen premye konntenè k ap soti nan fèm nan pou ale aleksteryè. E peyizan yo se nan lekòl yo ye la. Se aprann y ap aprann. Nan 5, 10 an, ou pral gade Gran Nò a, jan sa te ye, petèt avèk de gwos konpayi amerikèn yo te vin fè yo. Men kounye a se avèk nou menm, ou pral wè Gran Nò a, disi 5, 10 an, li kapab vin tou vèt. Paske peyizan an jodi a, li lekòl, e sa l ap aprann yo, l ap rive nan moman pou l mete yo an aplikasyon. E lè yo an aplikasyon, se tout tè yo ki pral remete. Bègè, di nou non ansanm avèk tout kamarad ou a, men nou wè. Sa rele wobo pwograme chèf la. Ok, mesye Ariel Henry te bay, ebyen, e sekirite yo lòd pou yo mete nou jis deyò nèt. E pandan ke nou wè yo te mete nou deyò, nou wè ke ou gen anpil kouraj avèk kran kòm jèn. Ou anbrase lavni w avèk de men pou denonse sa yon pakèt moun, ebyen, yo pa menm ka di tou ba, ou di l tou wo. Jodi a, ki santiman w kanpe Channmas e ki mesaj w ap fè pase tou? M ap salye laprès an jeneral. Yè mwen te ka di w se pi gwo jou m pase nan vi m. Paske fòk m te wè Ariel fas a fas pou m te felisite l. Pa rapò a travay li fè, anpil moun wè Ariel la pandan l premye minis tankou yon nèg ki pa te nan batay. E manti! Nou menm militan Channmas tout lè nou t ap batay. Nèg yo te di nou pa bezwen kraze kò nou non. E touye yo ap touye Jovenel. Sa pa gen deba lan sa non. Pa gen deba. Mande Ti Claude. Ou mèt mande Ti Claude, rele Ti Claude mande. Ariel fè travay li e nòmal nou respekte l. Ki kòb pou pouvwa ta gen? Ki kòb pou pouvwa ta gen pou l ta fè nou frèt Channmas la? Paske nou menm nou moutre nou nou se dè sitwayen onèt. Menm jan pil delenkan t ap di nou konsa, lòk se avni nou, tout bagay sa yo. E pa sa ki te jwe nou vre, nou te anvi batay. Ke nou moutre nou, nou se de jèn gason ki onèt. Nou te siyen yon akò avèk Ariel depi l touye Jovenel, n ap mete l jiska 7 fevriye 2024. Egal a nou menm kòm militan Channmas nou te konnen Jovenel pral mouri. Kyèt, sa pa t gen deba lan sa frè. Kato te kanpe yo di konsa, e dènyè mwa novanm, dènyè mwa novanm pou Jovenel jwenn. Sa pa gen deba lan sa non, sa pa tankou se yon bagay ke m pral di w non. Sa se yon bagay tout pèp la te gentan konnen l. Ke nou menm, nou respekte yon akò, nou di Ariel konsa 7 fevriye 2024, pou l lage pye l. E n ap di sa a tout respè, jiska mentnan, li se premye minis nou, li se premye minis peyi a. Ke nou menm nou toujou respekte l pou sa, reyèlman. Men apati de 7 fevriye, kisa Ariel ap ye pou nou? Bòs la, Jovenel sipoze yon modèl, sipoze yon egzanp pou tout nèg k ap fè politik. Jan li te touye Jovenel la gen nèg ki bezwen pouvwa l la tou. Nou ka fè bòn li an rann nou on ti sèvis wi. Pwazonnen l pou nou. Kèlkeswa jan l vle la le ou la fason. Sèlman fòk li konnen nèg ki lan do l yo tou. On nèg tankou Sorel, Rosemila. Moun sa yo se danje yo moun sa yo ye bò sa. Kriminèl. Se poutèt sa nou menm nou ri misye anpil. Gade, André Michel li menm se avoka pèp la non se yon nèg ke nou menm nou gon pakou avè l. Ke nou toujou respekte l pa rapò a pozisyon ke l pran. Men apre 7 fevriye, n ap oblije di André Michel lage pye w mèsi frè ke nou p ap ka kolabore avè w. Paske mwen, mwen p ap lan ipokrit mwen. Sa wè wè mwen, mwen se bege mwen. Se yon nèg vrèman ke m respekte anpil pa rapò a batay nou gen avè l, pa rapò avèk pakou nou. Men èske yè ou pa t atann ou t ap pran kèk bon chaplèt nan men nèg yo? Frè bòs la, daprè mwen frè, mwen te mèt te pèdi tout dan nan bouch mwen frè. Men fòk m te wè PM mwen an. Pou m te felisite l pa rapò a jan l te touye Jovenel la. E l touye Jovenel se tankou yon ti vòlè yo kwaze kwa bosal wap non. Yo rache l wap non. Kalote l wap non. Yo chire l de bò. E wè mwen mwen pap janm di aba Ariel san 7 fevriye la pa ale frè m. Sèlman mwen ka toujou chofe l pou mwen fè l sonje sa. Men Sa k ap gen le 15? Le 15 la frè m, se batay Channmas la k ap kòmanse. Batay la ap kòmanse. Pa gen deba. Se depi an desanm pou n kòmanse chofe l. Men, ale di, se pa nou di l fòk li ale 2 janvye, 3 janvye non, ke nou gon akò avè l. Paske travay, travay Ariel fè a mezanmi, pou jan l touye Jovenel la, kè m kontan anpil mwen menm. Bege, anpil moun fè n konnen ke vwal militan Channmas dechire. Lè n di vwal la dechire, egal la gen divizyon antre militan Channmas. Konfime nou sa. Ban m di w, wè wè sa, depi w wè bakòp 100 plak la la frè. Wè la, wè la, wè wè sa. Wè wè frè, sèlman nou moutre nou, nou se de sitwayen onèt. Anpil moun panse Channmas la se delenkan ki gen ladan, se tout moun ki pa lekòl e manti li ye. Nou te siyen yon akò nou menm, ke nou moutre nou respekte akò a. E sa sèlman li ye frè. Pase wè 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 la, apati de le 15 la, w ap wè Channmas la on lòt jan, wè. Se wòch Bondye te fè tounen pen a vre. Tout nèg yo di konsa lòk se avni nou. E André Michel antanke frè m wi, bon di konsa malere malerèz pa al lanfè. On vye malere bouda chire m ye, èske mwen ka al lanfè? Wè, gade m pou wè bò sa. Gade m byen pou wè. Gad sa k lan pye m. Gade. Gad sa k lan pye m bò sa. Malere malerèz pa al lanfè. E jiska mentnan mwen pa gen kenn pwoblèm avèk André Michel mwen. Sèlman mwen gon akò avèl ke nou respekte akò a. 7 fevriye na Lage pye w! Lage pye w! Lage pye w a tout vòlè parèy ou yo! Gade sak pase lan Montana yè. A tout se anpil delenkan wi. Pa gen ankenn bagay ki bay vrèman. Bon plan chat 2 pye. Konprann? Tout moun yo nèt menn. Gade pou wè. Menm yo menm san ke vòlè yo pa ka bay ankenn rezilta. Gade lè Jovenel fin mouri ap wè. Ariel lage pye w! Ti Claude di konsa, tout bagay sou kontwòl. Konprann? La bò sa pa gen deba sa. E nap di konsa, ti malere sa nou wè ke yo arete, Badio, sesi, sela, tout moun sa yo se inosan. Afè Dimitri Herard, tout moun sa yo blag yo tande frè m. Ariel Gérard fè l tande frè m. Li touye l. Pa gen deba. Ke nou respekte l. Wè, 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 jiska mentnan. Nou fon ti chofe l. Men 7 fevriye frè m pou l lage pye l. E sa sèlman n ap di nou. Trè byen. Ok. Pa gen deba.